Defwa lòt jou menm pou mwen jwenn yon telefòn menm, y ap bay pwoblèm. E m pa konn ki pwoblèm li gen. Men pwoblèm nan m pa konn kote m ap jwenn yon bòs nan zòn nan. M pa abitye nan zòn nan. E sa pou m fè la? JPP, jan li pase, pase. Jodi a fò m ranje telefòn nan kanmenm. Gade. Men ki bòs telefòn. Men mwen ti flèch la idantifye la, se la. Poze, yo, ya pou demake men deyò men. Sa k pase, sa w genyen? Telefòn nan ka bay pwoblèm konsa, yo, m pa konn sa telefòn nan gen men. Pwoblèm la bon. E m pa konn kote k gen bòs. Mèsi bokou. Epi sa, apèn sa, moun pou li ban m manje pou li la. Se yon kalite pyès m voye achte la, m ka monte l pou li. Ah, men yo, gade pou mwen non bòs la. Ki pwoblèm l ap ba w? Ki pwoblèm l ap ba w? Li pa ka ouvri men, m pa konn ki pwoblèm. A di, yo di konsa li pa ka ouvè? Wi. M ap ranje sa pou ou, mesye. M ap ranje sa pou ou. M ap teste pou ou. Ou konprann? Wi, m ap teste pou ou menm, ya, men fò telefòn nan ranje men. Enben, men sa w konnen menm? Hein? Sa w konnen ki pase? E sa w gen 1000 goud? Men, yo, ou a ka fè yon ti rabè pou mwen menm? Non, monchè, 1000 goud. 1000 goud, pita la pase tcheke. Ou ta gen 1000 goud, sa pou mwen. Ya, men pita men, sa wè la sa? Ya, talè mèt e pase vin pran la. Enben, ok, jere sa pou mwen, brother. Alèz. Ya. Telefòn nan pa genyen non nèg. Kokorat menm. Misye pran batri met tèt anba nan telefòn nan, kounye a la di w l ap goumen ak telefòn, telefòn nan pa ka ouvè menm. Yo, telefòn nan menm se, telefòn nan pa t gen kenn pwoblèm non nèg. Se yon maladi kriz kadyak telefòn nan te gen wi menn. Se ke misye met batri a tèt anba nan telefòn nan. Se maladi kriz kadyak wi menn. Men kite la, lè misye vini, misye ap fè l menn. M pral bay misye manti, m pral di misye se pyès m voye achte jis Sendomeng met nan telefòn nan. M pral di misye telefòn nan te gen règ maladi. Sa k gen isi? Ou konprann? M pral di misye, m pral misye règ pawòl, li va di m m pran kòb la epi granmesi. Misye fout batri a tèt anba nan telefòn nan wi menn. M pral di misye lafyèv telefòn nan te gen, ki fè li pa t janm vle ouvè, li te gen dan fè mal. Telefòn nan te gen ti foyid. M pral fout di misye telefòn nan te gen tout pwoblèm nèt. Sa m ap tann mèt ay pita pou mèt ay ka vin pran. Wi monchè. Yo, yo, yo! Sa ki la nèg? Oh, e mwen ki nan vini nèg. Yo, telefòn nan. Men telefòn nan, men telefòn nan, yo nèg. E li, yo nèg. Li ranje? Wi monchè, li nòmal, wi nèg. Mwen. Sa w konnen menm? Wè telefòn nan menm? Wè 1000 goud ou ban m nan menm? Oh, bon bagay monchè. 1000 goud ou ban m nan li pa menm ase menm. Ak kòb pòch an m voye achte pyès jis Sendomeng m met nan telefòn ou la nèg. Sa va la nèg, sa va la. Se vre? Paske telefòn nan te gen malkadi. Li te gen vant fè mal. Li te gen tèt fè mal. Menm dan fè mal telefòn nan te gen ki fè yo pa t janm vle ouvè wi nèg. Bagay serye w ap di m la? Wi monchè. Men. Wè, ou te sipoze met sou kòb la ban m wi nèg. Paske telefòn nan te gen anpil maladi wi nèg. Ebyen si m te konnen. Paske wè, wè konn a men ouvè. Men ouvè, wè menm moun ou, a wè lè te nan moun ou pa t ka wè moun yo nèg. M pa ka wè moun yo. Kounye a la m wè moun yo. Men moun yo ap gen den yo ba w nan telefòn nan. Wi monchè. A monchè. Lafyèv telefòn nan te gen wi nèg. Wè la m wè mete telefòn nan nan chaj la granmoun. Wi, mete l nan chaj. Wè, li te konn fè 3 jou chaj pa vre? Wè la, fò li ta fè yon semèn chaj. Yon semèn chaj. M konsilte telefòn nan. M konsilte. Enben pa cho non nèg. Sa, m ap tann mèt a, pita mèt a vin pran nan men m la. Sa m gen sa, m gen sa ankò la. Sa demen maten, demen maten mèt a yo ka vin pran nan men m. Ebyen ok. Ya, sa pa dwe gen yon pwoblèm. Yo, misye kite manman. Ebyen, tcha. Na wè. Sa pa dwe gen twò gwo pwoblèm non. Sa yo se, gen kèk ki gen tèt fè mal. Ou konprann kisa ki gen pye fè mal, bagay. Yo pa dwe gen gwo pwoblèm. M ap tann mèt a yo pita. Yon ti kout. Koupe. Ok. Baba!